Kreye jounen jodi a kòm se yon jou Nasyonzini mete apa pou moun ki andikape yo. Paske nou konnen moun andikape yo se de moun ki marjinalize, moun ki imilye, moun ki estigmatize nan sosyete a. Menm jan yo pran plizyè jou pou lòt bagay, jounen timoun, jounen sida, dyabèt, etsetera, yo pran yon jou pou moun andikape yo, se yon jou pou yo kapab, m kapab di revalorize moun sa yo, pou montre yo se moun, yo gen menm dwa avèk tout moun, dwa politik, dwa ekonomik, kiltirèl, etsetera. E se nan jounen sa a, yo mete apa pou moun sa yo. Se sa k fè nou menm nan asosyasyon nou, nou te reyini avèk moun pa nou yo. Yon jounen de refleksyon kote nou t ap pale avè yo pou yo konnen se moun yo ye menm jan ak tout moun. Ka ou konnen nan sosyete nou an, moun andikape yo, yo pa ba yo twòp valè. E sètèn fwa, yo menm, yo dakò yo pa gen valè vre, yo met kò yo yon ti kwen. E sa konn fè yo konn mouri avan lè yo. Paske gen de moun ki konn mouri, si yo te jwenn ankadreman, yo pa t ap ko mouri. Mwen menm, fò m di w sa, si m pa t jwenn ankadreman, mwen m t ap mouri deja. Se paske m jwenn bon ankadreman ki fè nou kenbe la, epi Bondye ba nou yon moral ki fè nou kapab kenbe. Men jounen an se sa nou fè, nou pale avèk moun yo, fè yo konprann ke yo gen menm dwa avèk tout moun, moutre yo ka aprann pwofesyon, pou yo pa rete nan mandisite, pou yo mennen vi de parazit. Se tou sa ki fè nou te fè jounen an, jounen jodi a. Dakò, mwen gen materyèl nou pral distribye avèk moun yo. Wi, nou gen de materyèl, tankou gen kann, kann anglèz. Kann anglèz la se kann moun kenbe sou fòm baton. Epi nou gen beki, nou gen wòlkè, nou gen manivèl, nou te gen chèz woulant tou. Bon, gen moun ki gentan pran yo, gen moun ki vrèman nan bezwen. Yo pa sifi sèt, men kanmenm yo itil, yo itil moun, paske gen de moun, lè pa yo fini, yo pa menm ka achte. Se tout tan nou toujou gen demann. E sa k fè nou te oblije fè demann nan Sekreteri Deta moun andikape yo. Nou jwenn kèlke materyèl, nou pral bay moun yo. Non sèlman nou ba yo, nou ba yon ti anvlòp ki pa gen gwo mwayen pou moun peye taksi plizoumwen. E paske gen anpil ladan yo ki t ap plenyen, di yo pa gen mwayen. Se konsa nou fè jounen an. M panse nou pral pase nan faz pou nou distribye materyèl yo la. Enben, antouka, mèsi anpil. Èske w gen yon mesaj? Wi, n ap toujou gen mesaj, paske mesaj la ki sa l ye, n ap lanse l alandwa moun ki pa andikape yo dabò, pou nou di yo, yon moun ki pa andikape, lè w wè yon moun ki andikape, pa imilye l. Paske jan l ye a, ou ka vin konsa tou. Se pa yon aksyon malonèt li fè ki mete l nan sa l ye a, se lavi a. E petèt sètèn fwa se neglijans, e jan nou mal manje, ou konprann tout sa. Lè m di mal manje, e pa paske nou pa manje non. Rejim yo nou pa fè, nou pa, nou manje yon.